Genyen yon ensidan tèt chaje ki arive pase nan vil Kap Ayisyen, pli presizeman a Baryè Boutèy, jodi a ki se 2 me 2024 la, kote anpil moun arive pèdi lavi yo aprè yon glisman tèren. Nou kapab di gen 3 mezon ki arive detwit aprè glisman tèren sa. Men madam mesye nou kapab di se pa bagay pou wè jan bagay yo parèt konplike nan moman n ap pale la. Madam mesye, gade sou ekran w lan byen. Daprè kèk vwazinaj ki te twouve yo sur les lieux, nou kapab di yo di gen yon kay ki te gen anviwon 14 moun ladan l e jiskaprezan yo poko kapab retwouve 14 moun sa yo. Men kantite sa yo deja retwouve a madam mesye, li deja evalye a 5 kadav. Madam mesye m envite w chita, mwen pral kapab fè w viv kòman sa te ye e fè w tande yonn nan moun ki gen fanmiy li ki arive pèdi lavi yo. M ap raple ou sou l'actualité dans le monde. M ap mande w ankouraje travay la pandan w ap abòne avèk paj la si w poko fè sa. Aktive klòch notifikasyon an mete l sou tout pou w pa rate okenn videyo. Kite yon like anba videyo sa e pataje videyo sa pou pèmèt aske plis moun kapab wè l e opinyon nan espas kòmantè a l ap vrèman enpòtan. Madam mesye trè rapid, an nou kapab rantre nan detay enfòmasyon yo paske koze yo anpil. Jodi a ki se 2 me 2024 la, gen yon ensidan tèt chaje ki arive pase nan vil Kap Ayisyen, pli presizeman a Baryè Boutèy, kote anpil lapui t ap tonbe depi premye me e n kapab di nan maten byen bonè ki se 2 me 2024 la, ebyen yon glisman tèren arive fèt kote gen plizyè kay ki arive detwit. E nan kay sa yo madam mesye, gen yon kay ki te gen anviwon 14 moun ladan l, ebyen moun sa yo ta sanble arive pèdi lavi yo. E nan lòt mezon yo madam mesye, jiskaprezan gen moun yo poko kapab retwouve, men kantite sa yo deja retwouve a, li evalye a 5 kadav. Mwen pa vle nou di m pale anpil. Trè rapid madam mesye, ann al kapab viv nan sekans videyo yo kòman sa te ye. Madam mesye gwo bonjou pou nou tout, se avèk anpil plèzi nou antre lakay ou jodi a. Jodi a nou kapab di ki se 2 me 2024 la, ebyen nou twouve nou o Kap Ayisyen, pli presizeman nan zòn Baryè Boutèy, alò kote gen yon glisman tèren. Nou kapab di gen plizyè kay ki arive kraze. E nou kapab di, dapwè premyè enfòmasyon ki rive jwenn nou la, nou ta kapab di gen, alò, gen nenpòt 4 moun yo deja retwouve ki mouri. Alò nou pral chache plis enfòmasyon pou n kapab kontinye enfòme nou, di nou kòman aktyalite an li menm li pase. Alò se la nou kapab konstate sa nan sekans videyo an pou nou wè kòman anpil moun, anpil moun deplase pou yo kapab vin asiste kòman efè an li menm li prezante. Alò mesye yo ap travay arach pye pou pèmèt aske yo kapab chèche e fè konnen konbyen moun ki arive pèdi lavi yo. Alò la nou pral kapab bay yon ti zoom, w ap wè se kote te gen ranplasman yon mezon. E vwala. Alò nou kapab konstate sa nan sekans videyo an. Alò konnen nou pa bezwen montre w kadav yo. Nou pa bezwen montre w kadav yo dirèkteman piske. Alò se konsa, la nou kapab di ke gen yon kabann, bon, prezans lapolis la egalman. La anpil tantativ ap fèt pou pèmèt aske. Alò nou kapab gade la nan sekans videyo an, La te gen plizyè mezon. La m pral kapab bay yon ti zoom. La n ap wè gen plizyè mezon ki deja kraze. Alò tè a bimen, piske te gen anpil lapli k ap tonbe. Alò n kapab di yè swa, yè swa te gen anpil lapli k ap tonbe e jis arive maten an la, anpil lapli tonbe. Alò, selon enfòmasyon, selon moun ki twouve yo sur les lieux egalman, menm jan ansanm avèk nou, ki te konnen konbyen mezon ki te la, ebyen, yo ta va fè konnen ke gen anviwon 5 mezon ki arive kraze. Alò, nou kapab di gen pwoteksyon sivil ki la tou. Pwoteksyon sivil ki la. Alò, anviwon 4 moun arive pèdi lavi yo. Alò, se kantite sa yo wè. Alò, jiska prezan, mesye yo ap travay arach pye pou pèmèt aske yo kapab chèche moun ki arive twouve yo anba dekonb. Alò, w ap gade, w ap wè mesye an rantre nan twou an la. Alò, gen prezans sovtè egalman ki la. La nou kapab gade se yon lòt moun yo retwouve. La nou kapab gade. Gen pwoteksyon sivil ki la, gen sovtè ki la. Alò jiska prezan, mesye yo kontinye ap chèche moun ki twouve yo anba dekonb. Men la nou kapab montre w kòman yo mennen yo twouve. Alò vwala, se moun yo sa ki arive twouve lanmò jodi a, ki se 2 me 2024 la. Vwala madam mesye se konsa sa prezante nan vil Kap Ayisyen pli presizeman a Baryè Boutèy kote gen yon glisman tèren ki arive reyalize aprè anpil lapui ki tap tonbe kote anpil moun arive pèdi lavi yo. Madam mesye jiska prezan yo poko fin retwouve moun yo ebyen nou menm nou vin enfòmew poun kapab diw men kisa kap pase. Nou pral chèche plis enfòmasyon pou n kapab kontinye vin enfòme w de tout aktyalite yo. M ap mande w. mandew rete konekte avèk paj la, abòne si w poko fè sa, nou pral chèche plis enfòmasyon pou n kapab vin enfòme w. Mèsi, n ap wè talè konsa nan yon lòt videyo.